E frè sè pa m, se yon bagay konsa l ye, m panse ke nan lavi chak moun, li pa yon aksidan. Sa vle di chak moun bezwen gen kontwòl lavi w. Jodi an, si w wè mwen gen plan pou m kanpe jodi an pou m di nou sa, se gras ak Jezi. M panse ke kote m pral li yon ti vèsè, kote m pral li yon ti vèsè la, nan paj 5, la Bib, tradiksyon non nouvo Bib la. La Bib, tradiksyon non nouvo Bib la. Kèk bagay nou ka aprann nan pawòl Bondye a. Nan Bib la, nou jwenn mesaj oswa pawòl Bondye te ekri pou nou. Li montre nou fason pou nou viv pou tout bagay mache byen, pou tout bagay mache byen pou nou epi pou nou pa gen favè Bondye mete sou tè a. Li bay repons keksyon ki vin apre yo. Kiyès Bondye ye? Alelouya! Tout moun ta bezwen konn kiyès Bondye ye jodi a. Alelouya! Mwen p ap dekouraje. Bò lavi a nan men mwen. Mwen p ap kriye. Mwen p ap rele kontwòl lavi mwen. Dezyèm nan di, Kijan w ka aprann konnen Bondye? Kiyès ki te ekri Bib la? Nan men Yawe. Wi, mwen pa yon aksidan. Yawe aji mwen li fè tout bagay. Amèn wi kretyen. Amèn wi. M panse ke jodi a nou wè se yon lòt nivo moun ki kanpe devan nou la. M panse ke se yon lòt nivo moun. Se konsa sa ye. M panse ke nenpòt bagay ki trase, nenpòt ke aksidan ki te trase, sa deja ekri. Sa te deja ekri. Jezi gen kontwòl lavi a. Jezi gen kontwòl tout. Tout bagay. Kontwòl lavi mwen pa nan men ou. Sa te kitan ekri. Mwen pa ap kriye. Mwen pa ap rele. No, I'm sorry for you. Mouri solo. Se yon vèsè la m fè ti gade bib la paske m gen yon tan sa depi m pa gade bib la bon so tout bagay voye grenn. Tout bagay vogle nèt. Ayayayayayay. Se Jewova ki kreye fanmi, se poutèt sa mwen met ajenou devan w. Se bagay yo se verite yo ye, men dèfwa ke pastè koulye a vin fè anpil nan fidèl vin pa kwè nan levanjil. Paske mwen menm gen lontan depi m anvi al konvèti a vre, adye mesye men lè map vin panse men avèk sa kap fèt koulye a la m vin dekouraje bagay sa yo men. Tou dènyeman men yon pastè ki fon aksyon men yon fidèl kal legliz lan epi sa w tande a la fidèl la al legliz lan pastè a nan preche, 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 preche epi jis Yo vini nan adorasyon bagay sa yo. Pastè a kanpe li di tout fidèl ki pa patisipe nan adorasyon ofrann nan pou soti. M wè ke sa vrèman tèrib paske pou yon moun al legliz bon pou pastè ap di w ke depi w pa gen kòb pou fè ofrann ke pou soti. M wè sa tèrib bon se sa k fè ke mwen menm m vin oblije dekouraje men m pap ba w manti, depi w ta wè ke m pèdi nanm mwen koulye a la se kòz pastè k pa bon yo, m voye dlo m anlè m pa dakò okenn moun mouye non men mèt pran mase pran w paske se bagay yo konsa yo ye. Dèfwa ke nan jan w wè m nan la se pa konsa m te ka ye non men m lage lafwa m nan men yo, se bagay yo difisil wi la. Se Ye kouzen! Kouzen pa m! Chè, vin, vin, vin yon bagay avè m non bòs. Ebyen, Plimo, vin bò isi non, Plimo, vin bò isi non. M si tèlman ap yon bon ti, yon bon ti prèch la. Vin bò isi non, kouzen. Èske koulye a la yo bay moun. Vin nou pataje ide ansanm, bò isi, vin bò isi. Pa gen cho non frè, m ap vin kote w la la menm bagay sa yo. Sa te gentan ekri. Wi, monchè kouzen men kilè kilè w pral pran Kris la nèg paske men m t anvi al pran Kris la paske deyò pa gen anyen ankò men so dèfwa ke m santi kè mwen ki jan bagay men paske m son nèg ki pè wont men èske w konprann sa m ap di w la paske lè m ap sonje gen yon bagay yon pastè fè men tou dènyeman men yon fidèl k al legliz epi pastè ap preche ap ouvè kò ap preche ap ouvè kò epi pastè a fè konnen ke depi fidèl la pa genyen kòb pou l fè ofrann legliz la men Se pou l sòti men m twouve ke sa vrèman tèrib men mwen menm depi yon de fwa la m t ap ret al legliz la men ou konprann. Kouzen pa m banm di yon bagay afè legliz moun pa al legliz pou moun dakò. M konprann wi. Menm pastè a li menm sa ka rive pastè a ta mesye yo la li pa ka fè lafwa w sove wè sa m vle di w lan moun pa al legliz pou moun sa ka rive yo toujou di w si w genyen w ap bay. Labib pa ou pa ba di yon moun konsa sa w pa ka fè ke pou al fè l. Ou wè sa m di w la kouzen? Ou wè sa m di w la? Kouzen bon tanke m te ka di w sa paske bon se pastè legliz la k ap dirije men bon se li tankou avèk pawòl sa yo l ap di a se li k ap dekouraje fidèl yo. Èske w konprann? Paske dèfwa ke lè pastè a li menm li kanpe l deklare yon bagay konsa an prezans tout fidèl ki legliz la. So yon moun ki pa t youn nan fidèl yo ki pa t paske pastè pa konn pastè a wè kapasite l. Men l pa wè kapasite fidèl la k ap viv lakay li. Èske w konprann? Dèfwa ke pandan l chwazi deklare yon bagay konsa an vizaj tout prezans tout. So, Kouzen, pandan w ap di sa la, men, ti vèsè sa, an nou swiv ti vèsè sa. Alelouya! Woy! Wi, se sa. Amen! Kontwòl lavi a. Ah, ou gen vèsè w pral bay la? Fè sa yon fwa non, frè. Lavi mwen pa yon aksidan. Alelouya! Wè, kòman ti vèsè sa a, wè, wè. Di kèk bagay nou ka aprann nan pawòl Bondye a. Nan Bib la, nou jwenn mesaj oswa pawòl Bondye te fè ekri pou nou. Li montre nou fason pou nou viv pou tout bagay mache byen. Ok. Wè sa m ap di w la, kouzen? Monchè kouzen m pap baw manti. Frè pam wè sa map diw la. M pap baw manti kouzen men pi fò pastè koulye a se vòlè. Ann ale toujou. Si w te vle m ou mèt te kwè. Li di konsa li montre pou tout bagay mache byen pou nou. Ou wè sa? Wè sa m diw la? Li di epi pou nou ka gen favè Bondye mete sou sa li bay repons kèk keksyon ki vin apre yo. Ki vin, li bay repons kèk kesyon ki vin avèk pre, avè apre yo. Men n ap swiv ki kesyon wi kouzen. Premye kesyon li di ki kiyès Bondye ye? Mwen pa Pwoblèm Kiyès Bondye ye? Kiyès moun jodi a ki konn kiyès Bondye ye kouzen? Èske ou ka di kiyès Bondye ye ou menm? Paske kiyès ki kapab di kiyès Bondye ye? Bondye a li menm kouzen. Alelouya. Ann ale toujou kouzen. Dezyèm nan li di konsa, kijan ou ka kijan ou ka konnen, kijan ou ka aprann konnen Bondye? Mwen pa kite sa. Monchè kouzen m pa baw manti men nan vi a legliz la pastè koulye a menn ap vyole ap vyole ti fidèl legliz menn konprann nèg yo koulye a se kòb menn nèg yo ap fè menn legliz yo jis pou regle afè yo èske w konprann kraze kès legliz menn pou yo regle afè yo vyole fidèl menn bay sa men lavi a pa mande sa lè w son lè w son pastè w kanpe avèk yon bib nan men w epi yon mikwo devan bouch ou ap preche èske w konprann. Se sa w ap di a non sèlman ke se lafwa pastè a ki ka libere yon fidèl legliz lan, men otan ke se ou ki anfas. Ou konprann sa m vle di w la? Se ou y ap swiv. Monchè sa vrèman tèrib, m pa ba w manti paske m pral regle yon bagay la ki vrèman enpòtan men pifò pastè koulye a se vòlè. Oh non non pa fimen non pa fimen pa fimen. Nan fimen yo ye? Pa fimen pa fimen non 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 non. Bon si monchè. Pa fimen pa fimen non non non. Non pa fimen pa fimen pa fimen. Monchè ou met met kamera. Non bon men pa ki kamera non non pa fimen pa fimen mwen pa vle sa non. Non monchè. Si si yon ti bagay map map eksplike men map pou sa Bondye non non. Non monchè pa fimen monchè. Si mwen lè pou m eksplike w bagay men ou pa ka vin pwograme kamera nan pou mwen. Epi aprè la kounye a la pastè pral konnen ke m tap pale mal de yo. Son ti bagay ke map ap non non pa fimen. M pa fè w konfyans non papa. M pa fè w.